Yon gwo grangou eklate nan forè a. Tout animal ap met kò yo deyò pou yo jwenn ti mòso lamanjay. Kana kòm on bèt ki panse l entèlijan, paske kana se sèl bèt nan mond lan ki naje, an menm tan l naje a, li mache, an menm tan l mache a, li ka vole. Pa gon lòt bèt nan mond lan ki ka fè twa bagay sa yo an menm tan. Ebyen l deside l ale kote moun ap viv pou l wè si l ka jwenn ti mòso lamanjay. Li rive kay yon peyizan ki gon pakèt poul. Li la l ap swiv, li la l ap swiv. Li wè pa gen anyen pou poul yo manje, menm poul yo ap plenyen grangou, pa gen anyen. Epi, pandan li menm li gen detwa jou l ap tann yon ti mòso lamanjay, li wè yon malfini ki sot nan syèl la k pike, tchuiiu! Malfini an poze sou yon poul, pap! Li pran yon ti jenn poul. Li pa pran yon gwo poul non. Li pran yon ti jenn poul epi li, li moute avè l. L al manje l. Kana di, O o! Epi m kanpe la tankou yon vye egare, m pa t konnen si w te ka annik parèt la w pran yon poul w al manje non. Kana di, E e, m pral fè menm bagay la tou. Li di, men, malfini an egare wi. Li pran yon ti poul piti. Mwen menm m a pral pran yon gwo tonton poul pou m ka jwenn manje pou m manje. Epi, kana a plonje, chut! Lè kana a plonje, kana a plonje, l ap pase pye l, li pa ka kenbe poul la. L ap pase pye l, li pa ka kenbe poul la. Poul la ap rele piyop, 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 piyop. L ap pase pye l, li pa ka kenbe poul la. Kounye a, lè peyizan an tande bri poul ap rele, bri poul ap rele, li sòti a fizi l. Li vize, li vize, l ba kana yon bal, baw! Kana a mouri de pye long. Kisa nou tire nan istwa sa a? Istwa sa vle di, se pa tout bagay ou wè yon moun fè, ou menm san reflechi ou deside al fè l tou. Se pa tout fason ou wè yon moun reyisi, ou deside se wout moun sa te pase a menm pou w pase. Anpil dèfwa, ou vle pase nan wout difisil ke moun ki pase a, pandan ke kana a li menm, li pa gen ni kouraj, ni grif ke malfini an genyen. Se pa tout sa w wè moun fè pou w fè. Gen anpil chemen ki mennen a la reyisit. Se pa paske entèl te fè sa pou l reyisi, ou menm ou pa eseye lòt anyen, ou pa fè brain ou travay, èske si m al pase la tou l ap bon pou mwen? Èske mwen menm a entèl nou menm? Se pa paske w entèlijan. Nou wè kana a li menm li entèlijan. Li vole, li mache, li naje. Men kana a bliye yon bagay. Li bliye si l vole, men l vole mal. Li bliye si l mache, men l mache mal. Li bliye si l naje, men l naje mal. Entèl pase la l reyisi wi. Men èske mwen menm si m pase la l ap bon pou mwen? Like e pataje videyo sa.